Mesdames et messieurs, bonswa. Avèk nou jodi a, se Jephthé Alexandre, nan pwogram sa ke nou rele Refleksyon Peyizan. Nan tout sa k ap fèt, genyen sa yo rele yon lwa ki egziste. Si lwa sa yo ap fonksyone nan lavi w san w pa konnen, se gade w ap gade epi w ap wè ou pa reyisi nan yon seri de bagay, epi ou pa konnen kijan sa vin fèt. Lwa n ap pran avèk ou jodi a, se sa yo rele lalwa panse negatif la. Lalwa panse negatif la. An anglè, nou ka di the law of thinking negative. Sa k kanpe devan sa, se the law of thinking positive. Bon, nou pral fokis avèk ou sou lalwa panse negatif la. Nou pral pran de ilistrasyon pou nou pataje avèk ou kijan lalwa panse negatif la fonksyone. Lalwa panse negatif la, yonn nan non ke ou ka ba li, oubyen tou ou ka di yonn nan ilistrasyon ou ka itilize pou li, li itilize yon sistèm de kouvèti. Li vin kouvri tout bagay pozitif nan lavi w. Pwen lalwa sa a, sa l fè, se pou l fè yon moun pèdi memwa l. Paske nou konnen ke avèk memwa, se yonn nan jan yon òm fonksyone. Sa, pa egzanp, menm pale m ap pale avè w la la, tout mo sa yo m ap itilize k ap soti anndan m pou yo parèt deyò, se nan memwa m ke pawòl sa yo, yo kache. Si w ta retire memwa sa, m p ap ankò sonje pou m pale avèk ou. Gon yon seri de maladi ki konn pran yon moun, li menm bliye kijan pou l leve yon kiyè mete nan bouch li. Paske sa, li aprann fè sa lè l te yon ti bebe. Yon lòt ilistrasyon nou pral itilize pou nou fè w konprann kisa yo rele lalwa negatif la. Kijan lalwa negatif la fonksyone pou l fè yon moun pa konprann ke li genyen pozitif nan lavi l. Epi, akoz de sistèm sa, moun sa ka rive pa reyisi. Imajine w w ap vizite yon siti. Ou vizite siti sa nan fènwa. E nan fènwa, nan menm nwit sa, e ou vizite pou kèk è de tan. Epi apre kèk è de tan fini, ou pran avyon, ou tounen bak, w al lakay ou. Si, pa egzanp, yo ta mande w pou bay yon ti detay tou piti sou sa ou te wè nan siti a. Dèske se nan nwit ou ta al wè siti a, ou p ap gen twòp detay. W ap bay de twa detay sa w te wè nan nwit la. Èske w konprann? Ou pa t gen chans pou w te wè yon seri de bagay ke limyè te ka petèt fè w wè nan site a. Anben, se nan menm sans sa a tou, sistèm kouvèti lan, sistèm lalwa panse negatif la, li itilize. E imajine w tou, nan menm siti sa a tou, w al vizite nan yon jou, an nou di petèt ke solèy la t ap briye. Detay ou pral bay de site sa w t al vizite a ap diferan de detay ke ou t al bay lè ou t ale nan nwit la, menm si se te menm site a. E lalwa panse negatif la itilize sistèm sa pou l fè w wè bagay yo senpleman negatif. Sa vle di ke depi pa egzanp ou fokis sou negatif la sèlman, ou p ap janm konnen ke te gen yon tan ke bagay yo te briye, bagay yo te gen anpil limyè sou yo, te gen anpil bèl bagay k ap fèt. Èske nou konprann? Pou nou ba w yon dènye ilistrasyon, e tankou m ta di w, yon fèt. Ou ale nan fèt la, epi nan menm bilding sa a ankò, ou retounen kote ki te gen fèt la, epi pa gen fèt, se moun k ap klin. Èske nou konprann? Lè w ap panse negatif la, ou pa ka reyisi. Men lè w ap panse pozitif la, e sa k pral vin fèt, ou pral gen yon seri de enèji. Menm jan jounen an gen enèji, ou ta di nwit la pa tèlman gen tout enèji sa. Ou bezwen pozitif enèji a pou reyisi nan lavi w. Moun nan, pa egzanp, li ka gen yon master degree, li ka fè yon bann gran bagay nan lavi l. Men si, pa egzanp, li vin yon jou dejwe, epi ou ta vin wè moun sa, vin tonbe nan yon sitiyasyon ke l pa ka soti. Premye bagay w ap, lè w pale avè l, l ap vin gen sa yo rele pèdi memwa. Li vin pèdi memwa l, li vin pa ka genyen, li vin pa sonje ki moun li ye. Epi depi w wè yon moun vin pa sonje, pa konnen fòs li, li pa konnen ki moun ke l ye, sa vin fè yon gwo pati pou moun sa a pa reyisi. Bon, se yonn nan bagay ki fè lòm pa fè anpil gran bagay, pi gran bagay ke sa nou fè. Mwen kwè nou tout tande sa, ke lòm senpleman itilize 10% nan sèvo l. Ki vle di ke sa w ye a, ou konprann, sa nou ye a kòm lòm nan, nou poko rekonèt li. E pa bliye, pou yon batri mache, nan batri a, ou gen sa yo rele, ou gen pozitif la, ou genyen negatif la. Èske w konprann? Nan pye w, ou gen pye goch ou, ou gen pye dwat ou. Èske w konprann? Se konsa pou w mache, pou w fè avan. Yonn ka pi fèb, yonn ka gen plis fòs, men kanmenm, nou bezwen toulede. Gon bann lòt bagay, fòk ou gen yonn ki fè yon pati yon lòt, epi lòt ki fè yon pati pa l, epi pou nou avanse. Refleksyon peyizan.